Mwen pa yon politisyen, li pa janm nan ide m tou pou m ta vin yon politisyen. Se pa ide m sa, m pa gen okenn entansyon pou m etidye syans politik. M pa t gen entansyon sa. E mwen kanpe, rezon k fè anpil moun gade m epi anpil moun sijere pou m antre nan politik nan peyi Etazini, ki pa yon pwoblèm tou, se paske mwen ap defann yon koz ki politize nan peyi Etazini. Ann pran egzanp, mwen pa wè imigrasyon se mwen menm. Imigrasyon se istwa m. Si gen yon pwoblèm nan sistèm imigrasyon nan peyi Etazini, pwoblèm nan se pwoblèm pa m li ye. Alò, m pa t bezwen yon politisyen pou m gen yon pwoblèm, pou m pran aksyon pou m ranje pwoblèm pa m. Alò, rezon k fè m ap pataje istwa sa a, se paske anpil moun tante bon m mete m nan kategori politisyen. Mwen pa yon politisyen e m pa janm etidye syans politik nan peyi Etazini, m pa janm etidye syans politik nan peyi Ayiti. Mwen etidye teyoloji. Rezon k fè m panse anpil moun mete m nan kategori politisyen, se paske m ap defann yon koz ki politize. E mwen pa wè mwen menm antanke imigran ki te ka evite pwoblèm imigrasyon nan peyi Etazini. Kèlkeswa Bondye te rele m pou m te preche pawòl Bondye, kèlkeswa m te yon pastè, paske m se imigran ki ap viv nan yon sistèm imigrasyon ki kraze, mwen pa wè e ki pibliye yon istwa imigrasyon tou, mwen pa wè kijan mwen te ka evite istwa sa a. Mwen pa wè kijan mwen te ka evite kriz imigrasyon nan peyi Etazini. Alò, tankou jan m di, m pa yon politisyen. M ap defann yon kriz ki politize.